Nou pa gen okenn kote pou nou ale. Nou pa gen paspò. Moun sa yo k ap goumen, ki tiye prezidan Jovenel la, yo gen peyi an rezèv. Madanm yo pa Ayiti, pitit yo pa Ayiti. Men nou menm, nou pa gen okenn lòt kote pou nou ale ke Ayiti. Depi w di aktyalite, enfòmasyon, ou wè chanèl Enfo Moman. Nou pa nan prese, ni tou nou pa nan kouri vin voye monte pou vyou. Wòl pa nou sou chanèl Enfo Moman, se met sure ke enfòmasyon nou ba w yo bèl e byen vrè. Se rasire nou ke enfo nou yo verifye avan nou pote yo ba ou. N ap di tout moun bonjou, bonswa e byenvini sou chanèl pa w la pou yon lòt edisyon. Nan videyo jodi a, n ap jis envite w gade avèk nou kòman lari a te ye jounen 14 septanm 2021 an. Nou pa gen peyi rezèv, nou pa gen okenn kote pou nou ale, nou pa gen paspò. Moun sa yo k ap goumen, ki tiye prezidan Jovenel la, yo gen peyi an rezèv. Madanm yo pa Ayiti, pitit yo pa Ayiti, men nou menm, nou pa gen okenn lòt kote pou nou ale ke Ayiti. Nou pa ka kite yo fin kraze Ayiti, nou pa ka kite nou fin asasine prezidan Jovenel. Yo asasine vizyon l, yo asasine l, yo detwi lavi l lachman lach. Epi jounen jodi a, se menm moun sa yo k avèk Ariel Henry k ap fè bri sou do nou. Yo fè bri prezidan Jovenel deja, nou pa aksepte pou yo fè bri nou ankò, paske se nou rasis, paske nou se Ayisyen, nou pa gen peyi rezèv, nou di aba, nou di Ariel Henry, se li vin rann nou rapò, sa li t ap di avèk Badio avan prezidan Jovenel mouri, e aprè prezidan Jovenel mouri, sa li t ap di avèk prezidan, sa li t ap di avèk Badio, paske prezidan Jovenel di, li pa gen 2 bòs, yon sèl bòs li gen, se pèp ayisyen. Jounen jodi a, toutan nou pa jwenn jistis pou prezidan Jovenel, nou nan lari a, nou nan lari a jiskobou pou nou jwenn jistis pou prezidan Jovenel. Jounen jodi a la, jounen jodi a, n ap mande jistis, n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, men espesyalman n ap mande jistis pou pèp ayisyen. Paske pou kisa n ap mande jistis pou pèp ayisyen? Paske prezidan Jovenel pa t ap travay pou tèt li, li t ap travay pou nasyon an. Paske si prezidan Jovenel Moïse t ap travay pou tèt li, gwoup nèg Sogener yo, lè yo te vin ofri l 2 milyon dola, yo te vin ofri l 2 milyon dola le mwa pou l te ka kite kontra sa nan men yo, prezidan Jovenel Moïse, li t ap siyen. Men li pa t siyen, se paske li te gon vizyon pou pèp la. Li te vle rete pèp la nan salte ke l ye a. Nèg yo wè sa, yo asasinen prezidan. Jodi a n ap mande mesye Ariel Henry kite pòs la pou nou, nou pa bezwen l. E si gon kote nou bezwen Ariel, nou bezwen l penitansye. Paske fò l vin bay kisa l t ap pale avè Badio. E nou nan wè yon peyi kòm Ayiti, se sèl Ayiti pou jodi a pou n ta wè André Michel, yo pa mare l. Paske André Michel te di yo gen pou yo asasinen prezidan an. Kounye a li di se jwe l t ap jwe. E menm André Michel sa, li te di konsa, se Babekyou ki te fè prezidan Jovenel Moïse nome Ariel. Menm André Michel sa, jodi a se li menm ki di w Ariel Henry, li gen 25 an depi l zanmi l. Akò a, nou pa nan akò. Si gon akò ki pou siyen, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm avè akò. Men, touotan ke prezidan Jovenel Moïse, pèp ayisyen poko jwenn jistis, nou pa gen pèsòn moun, paske pou l te tiye prezidan Jovenel Moïse. Okenn moun pa ka pral nan akò avèk Ariel Henry k ap goumen pou l pase jistis prezidan Jovenel la anba plan pye. Jounen jodi a la, men minis Rockfeller ki lanse yon manda kont minis Ariel, li soti pou l ta revoke minis Ariel. E n ap di minis Rockfeller pran responsablite l, li se yon minis de la jistis, li pa yon minis ki sou titèl Ariel Henry, ke pèp la pran nòt, ke pou l arete Ariel Henry, mete l penitansye pou nou. Belfort pran responsablite l, arete, trennen Ariel Henry, trennen Ariel Henry penitansye pou nou. Ariel touye Jovenel pou l ka gen pouvwa. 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 Jovenel mouri, se pou karaktè l, se pou ideyoloji l li mouri. Jodi a, san l k ap koule pou granmesi. Prezidan Jovenel te la, se pou l te ede popilasyon an. Prezidan Jovenel mouri pou karaktè l. Jodi a, fò l ta fè foto prezidan Jovenel kòm yon gwo moniman. Jovenel mouri, nou pa ka rete nan silans nou pou nou menm, pou n aksepte lanmò prezidan Jovenel antre nan tiwa. Nou mande a Joe Biden, kote pèp ameriken an, Black Caucus, te vote l, se pou l te bay nou lajistis. Nou menm nou rele anmwe, nou di konsa ke sa p ap pase konsa. Toutotan pa gen jistis, peyi a p ap ka demare. Paske Jovenel ki mouri pou nou menm, jounen jodi a nou pa ka fè sa. Nou pa kapab ankò, nou pa kapab ankò. N ap mande jistis a kominote entènasyonal la. Pou nou ka jwenn jistis, arete Ariel, pou nou ka jwenn jistis. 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 Arete Ariel. Ariel Henry, nou jwenn men l tranpe nan asasina Jovenel Moïse. E nou menm nou se 2 zonbi nan lari an lage nan bouda ni Ariel avèk tout akolit li yo ki te deside touye anperè a. Bon Jovenel se yon anperè dezòmè. Nou di Jovenel se yon anperè dezòmè paske Ariel Henry se yon gwo asasen ke l ye. Nou nan bouda l, n ap mande jistis, jistis pou Jovenel. Jovenel Moïse. Ya, nou menm nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Ariel Henry dwe pran yon seri desizyon. Li pa li pa gen lejitimite pou sa. Li koute mal kalkile. Nou menm pèp ayisyen nou pap di Ariel Henry anyen. Nou pral pran kote l ye a. Ariel Henry pa gen lejitimite. Li pa ka pran okenn desizyon ankò. Koko a pap pase! Non! Jodi a, nou wè Ariel Henry ap jwe yon jwèt koken. Kote ke li menm wè e komisè gouvènman an vle bay pèp la jistis, li soti pou l fè l demisyone. L ap bay minis jistis la presyon pou l demisyone tou. Jounen jodi a, pèp ayisyen wè aklè, se Ariel ki kansè a. Jounen jodi a, nou voye sinyal sa klè. Nou di minis jistis la met kanson l nan tay li pou l fè batay sa paske Ariel dwe arete. Non sèlman l ap tande kesyon lajistis, fòk y arete Ariel paske se Ariel ki kansè a. E nou vle di minis jistis la, popilasyon an avè l, pèp ayisyen pral kanpe dèyè l pou l ka jwenn jistis li. Mèsi. Jan n ap konprann sitiyasyon an ye la a, sa montre nou klè, se Ariel ki sere Badio. N ap di dcpj, pran responsablite w avèk Ariel. Se Ariel ki sere Badio. Tout moun Ariel, tout moun dcpj met avi de rechèch dèyè yo. Li pa jwenn yo. Depi yo mete Ariel Henry nan ti soulye l, l ap bay tout moun sa yo l kache a. Otorizasyon dirèk pou Ariel. Ariel Henry, nou jwenn men l tranpe nan asasina Jovenel Moïse. E nou menm nou se 2 zonbi nan lari an lage nan bouda ni Ariel avèk tout akolit li yo ki te deside touye anperè a. Bon Jovenel se yon anperè dezòmè. Nou di Jovenel se yon anperè dezòmè paske Ariel Henry se yon gwo asasen ke l ye. Nou nan bouda l, n ap mande jistis, jistis pou Jovenel. Jovenel Moïse. Ya, nou menm nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Ariel Henry dwe pran yon seri desizyon. Li pa li pa gen lejitimite pou sa. Li koute mal kalkile. Nou menm pèp ayisyen nou pap di Ariel Henry anyen. Nou pral pran kote l ye a. Ariel Henry pa gen lejitimite. Li pa ka pran okenn desizyon ankò. koko a p ap pase! Non! Jodi a, nou wè Ariel Henry ap jwe yon jwèt koken. Kote ke li menm wè e komisè gouvènman an vle bay pèp la jistis, li soti pou l fè l demisyone. L ap bay minis jistis la presyon pou l demisyone tou. Jounen jodi a, pèp ayisyen wè aklè, se Ariel ki kansè a. Jounen jodi a, nou voye sinyal sa klè. Nou di minis jistis la met kanson l nan tay li pou l fè batay sa paske Ariel dwe arete. Non sèlman l ap tande kesyon lajistis, fòk y arete Ariel paske se Ariel ki kansè a. E nou vle di minis jistis la, popilasyon an avè l, pèp ayisyen pral kanpe dèyè l pou l ka jwenn jistis li. Mèsi. Jan n ap konprann sitiyasyon an ye la, sa montre nou klè, se Ariel ki sere Badio. N ap di dcpj, pran responsablite w avèk Ariel. Se Ariel ki sere Badio. Tout moun Ariel, tout moun dcpj met avi de rechèch dèyè yo. Li pa jwenn yo. Depi yo mete Ariel Henry nan ti soulye l, l ap bay tout moun sa yo l kache a. E vwala, e jodi an, e nou twouve nou e devan e ministè e de la jistis, e se la ke nou twouve nou e ansanm e militan e pati e PHTK yo, yo menm yo vin devan e ministè de la jistis, yo vin mande e pou minis jistis lan li menm, e vwala, e pou l pa pran presyon nan men e PM Ariel Henry, e pou l pa ta e demisyone, e jan ke e anpil e bri nan lari a fè konnen ke e premye minis lan li menm li revoke, e l mande e pou premye e minis jistis lan revoke, e pou l revoke, e vwala, e komisè gouvènman an. E jodi an la, ansanm, e vwala, e militan e PHTK oubyen e jovenelis yo menm, yo vin devan e ministè de la jistis pou yo vin mande e jistis e pou prezidan e Jovenel Moïse, e yo tou voye yon mesaj klè ou yon sinyal klè e bay e PM Ariel Henry, e kòm kwa se li menm ki te alabaz e de zak asasina e prezidan e Jovenel Moïse an. Se youn nan rezon e pou lakèl jodi a la e ansanm e militan e PHTK yo menm yo devan e ministè de la jistis e vwala pou yo vin pwoteste e kont vwala e premye minis Ariel Henry li menm ki okipe vwala la primati depi aprè Jovenel Moïse li menm li te pèdi lavi l e 7 jiyè e 2021 an. N ap raple nou kapab remake e deja nou wè ajan bòdye yo menm ki te kanpe devan e ministè finans e nou jiskaprezan nou poko remake okenn lòt ajan e de polis swa e IDMO oubyen CIMO ki kapab vin devan e ministè de la jistis lan. Men e kòm e dabitid e depi gen e sitin k ap fèt devan e ministè de la jistis toujou gen e ajan e CIMO oubyen IDMO yo menm e ki toujou devan e ki toujou devan e ministè de la jistis kòm kwa pou ta kapab e vwala e fè foul la li menm evakye e vwala e foul la e devan e ministè de la jistis. Men nou menm nou la e nou la e nou ap pèmèt entènot yo viv e kòman sa li menm li kòmanse e devan e ministè de la jistis e kòman l ap fini e nan moman ki jodi a se 14 e septanm e 2021 e se la nou twouve nou devan e ministè e de la jistis. Prezidan l ap kanpe. E nou menm jodi a nou pran lari an pou n di minis Ariel Henry sa l ap fè a nou konnen l. E jodi a, manyen Rockfeller, manyen komisè gouvènman an, manyen Belfort, se kòmsi l te manyen pèp ayisyen an. E nou pran lari an, nou p ap kanpe jiskaske prezidan pa jwenn jistis. N ap di Ariel Henry, n ap vin jwenn li vandredi, paske fò n al dèyè l anlè a pou nou desann avè l pakè pou l al reponn kesyon devan lajistis. E jodi a m pa kwè Ariel Henry gen okenn dwa, okenn otorite kòm minis, alò kòm ansyen minis, e jodi a pou l ap di ke vwala, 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 e yon moun ki enplike nan yon dosye, premye bagay ou gen pou fè, se al reponn, reponn kesyon devan lajistis. E m panse jodi a se youn nan rezon ki fè nou la, e nou p ap kanpe nan batay pa nou. E lanbi an konnen, lanbi an konnen pou n fè, pou nou di ke jodi a, jèn yo, li lè li tan pou nou konprann reyalite a. Li lè li tan pou nou wè sa k ap pase a. E jodi a, de seri de moun 80, 70 an, 66 an, nou pa di moun sa yo pa ka toujou la, men omwen fò n bay jenès la yon chans. Jenès la, si n pa leve kanpe pou n pran desten n an men, nèg y ap fin tiye nou tout. E m panse nou menm jodi a lanbi, nou la e akò k gen pou l siyen an, l ap akò lari an. Akò ap fèt nan lari an, l ap fèt sou Channmas, kote moun de mas defavorize, Bèlè, Site Solèy, Tokyo, Fòtouwon, w ap jwenn yo la, moun andeyò, moun gwo zòtèy yo. Pa gon akò k pral siyen nan bout kwen, kote moun pa konprann. E anplis, pa ka gen akò san jistis prezidan repiblik lan. Ariel Henry, n ap di w ke vandredi si Dye ve, pèp la ap vin dèyè w pou nou mennen w o nivo pakè pou al reponn kesyon lajistis. Yon lòt fwa ankò, yon lòt fwa ankò, lanbi mobilizasyon an li kònen. Pou n di avèk Ariel Henry, Rockfeller Vincent pa yon ti misan gadò. Prezidan Jovenel, Prezidan Jovenel te toujou ap pwone li genyen Bondye, aprè sa li genyen pèp la kòm bòs li. Se sa k fè jounen jodi a, nou nan lari a pou nou di Ariel Henry, nou konprann sa k fèt la. Ariel Henry, kon sa w t ap di avèk Badio avan prezidan Jovenel asasine e kisa w t ap di avèk Badio aprè prezidan Jovenel asasine? Nou kwè pa t gen opozisyon vre. Nou te gen opozisyon, yo te fè konplo pou yo t asasine prezidan Jovenel. Marjory Michel, ou te nan pouvwa deja, kisa w te fè pou medam de bwa balanse yo? Kisa w te fè pou medam yo k nan lari a? Kisa w te fè? André Michel, nou konprann jwèt la. Nou konprann nou, pèp la konprann nou. Nou menm, nou nan lari a. Tout tan nou pa jwenn jistis pou prezidan Jovenel Moïse, nou fenk nan lari a. Paske prezidan Jovenel te di, se pèp la ki bòs li. Se pèp la ki bòs li. Akò a, se nan lari a. Akò lari a. Akò lari a, e fò n jwenn jistis. Jodi a, nou sòti nan dyaspora e n vin met men koud a koud nou vin fè avèk lajenès ayisyèn pou ke nou di non, li pa nòmal, twòp moun kwè ke se yon gwoup de moun sèlman ki gen tout dwa, tout lejitimite pou ke yo enpoze nou lwa pa yo. Jodi a, nou menm nan dyaspora a, nou menm manm jenès la, nou vini pou ke nou di non. Si ap gon akò, se yon akò ki teni kont de tout aktè, se yon akò ki teni kont de tout fòs viv peyi a. Jodi a, akò lari a, nou la, nou bò kote mesye dam yo, otan ke nou reklame jistis pou Jovenel Moïse. Jodi a akò a se akò lari a li ye. Kote n ap desann jodi a sou plas konstitisyon an pou n al di, n ap rele moun Bèlè yo, moun Dèlma 2 yo, moun Site Solèy yo, moun Kafou yo, moun Kanal yo. Jodi a konba nou an se nan lari a li ye, se nou k konn kòman n ap soufri. N ap mande jistis! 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 N ap di mezanmi lanbi an, lanbi mobilizasyon an konnen tout moun nan 4 kwen peyi a, kèlkeswa w te militan oubyen w pa t militan, mobilize jodi a, se yon prezidan yo tiye, fò n mande jistis. Si w pa mande jistis pou moun sa yo, e ou menm, kòman w ap fè jwenn jistis? Jodi a tout militan aranje nou. Dèlma 60 tèt dwat, nou pral dèyè Ariel Henry pou n mennen l bay komisè gouvèneman. Jistis! Rasanble, rasanble, rasanble!